Vòlè, bon nou vòlè yo arete nou, nou pou dwòg. Lè nou wè lapolis nou pè. Epi nou pa pè moun, nou stil sal, nou stil ap prete machin moun pou n ap fè live. Epi lè yo prete n machin nan, nou pa menm ka kondwi avè l lwen non. Epi kounye a nou menm kòmsi, yo, lontan ou di la famille vòlè t wont, bon m gen enpresyon pa gen menm, antouka, m pap di sa m pral di a. Men, kòman konprann kòmsi. Atan, m pa konn, bon. Sa vle di kounye a mwen menm, m pral wont de kisa la menm? Se w, manman m te aprann mwen kòmsi yo di w ke vòlè pa janm gen pase mèt. Jounen jodi an la, ou wè figi m, ou wè je m, m pral moutre w yon ti bagay. M ap moutre n kote m fè lajan m, kote m sòti, ki moun ke m ye. Yo, don't fucking fake with me. M konn bagay, m konn bagay yo. Ou bon m ap pale de djaz ayisyen la ki yo ap regle anmèd la, anyen, on merde! Chita, epi yo te ka regle wi. Yo fout kwè nan tèt yo. M pa pale w de dilè dwòg. M ka pale konsa wi. E, yo, e, bon, Etazini m ye. Ou panse Ameriken pa konn kiyès nou ye? Men lè ou gade man shit. Humm. Gad sa. M pa prete anpil non, m pral moutre n ke la, wè jan m ye la, m ap travay di. M fè respè figi m. M pap prete machin avoka. M pap prete, gen bagay m pa di la. M pap prete bagay moun pou montre m se moun mwen menm. Ah, w ap atake lòt moun ki, si w atake nèg kòmsi ki ap ale kay fanm, kay moun, moun k ap ba yo. Nou chire. Men m konn tout dosye nou tout. M pap lage bagay ki pa enpòtan mwen pou m lage paske si m di m se modèl jenès la, fò m ka ede jenès. Si m di jenès la yon bagay, m pa ka antre nan mouvman pral fè buzz, fè, non. Lè m di yon bagay, mwen m pa atake mesye a. Bon, yo arete w e mwen di pou yo fri w. Tout nèg ki konn ap bwè kleren avè w yo, tout nèg sa yo, yo pa di anyen. M di fri w, m di lage w. Frè w wè m deja nan lebòde, ou te anndan, ou te nan prizon. Se frè w ki di m, monchè felisitasyon, ou s on nèg ki serye, w ap ede jèn yo pou avanse. Lè m rive nan ti biznis ayisyen, m di, men kòman ayisyen ka fè biznis? M te nan German Liquidation Store yè, New York. E tande, m di, bagay sa fè bri. Se kòmsi pou nèg panse kòmsi Etazini, Kanada, Lafrans kòmsi se Ayiti. Menm Sendomeng pa Ayiti. Oh, e menm nan vòlè. Bon, nou menm nou nan vòlè, y ap arete nou nan dwòg. Nou pa pè. Nou sanwont n ap pale nan figi moun epi mwen menm m pa nan bagay sa m pa ka pale. What the fuck? Orlando Caribbean Festival demen m ap desann Orlando pou m sipòte moun ki serye, moun ki gen men pwòp tankou jan Mathias ap di a. On nèg bezwen jwenn mwen w ap jwenn mwen la. Desann, vini. M nan mawon m pa ka al Kanada. Eee ou ta ap ri m. Nèg sa, ti soufri sa, e kòman rele ki non ankò, m bliye non an. Ba, se pa enpòtan. M pral moutre w kote m ye la. Se mwen m Boss Benz ki peye l. E nèg k ap manje rès nèg k ap vann dwòg. Nèg yo arete deja paske se 2 plat manje yo te mande epi yo vin pran yo. Nèg yo arete yo. Yo mande yo 50 mil dola pou yo lage yo, yo mande yo 10 pousan. 5 pousan ou 10 pousan m pa konnen 5 mil dola. K ap pale zanmi yo mal. K ap bay 2 mil dola, 2500 pou yo lage yo, ki abite nan sousòl. Gen bagay m p ap di la. Guys, ban m di n ke nòmalman nou pozitif, e la, ban m moutre w. La, bon, m la. E pa e moun ki peye l pou mwen, se yon ti bagay. M gen zanmi m ki te la, gen moun m p ap site non paske sa yon ti jan enève m, men m anvi dòmi. Men la, m la. Sa yon ti manje madanm yon zanmi m fè. Sa yon ti bagay m t al achte nan North Miami. E pou m moutre n ke la, avèk fyète m, lajan nan pòch mwen, jan m travay, m pa ni nan vòlè, m pa ni nan vann dwòg, m pa ni nan prete machin moun. E la, ban m fin moutre n sa m pral moutre sa m ap fè la kounye a jounen jodi a, ale. M konsa m ye, m yon ti jan dezòd. Demen, m ap Orlando. M bezwen konnen mwen menm. Yo, m pa nèg k ap chache viza. Se yon nèg ki Ayiti k ap ban nou entèvyou. N ap bay 20 dola, 30 dola k ap ranse. Oh, m al nan Aldo, enben pa gen pwoblèm. Wè la, m ap moutre n. Sa la se yon slip m gen la, men slip sa a, li sal. Se yon pitit malere, li sal, m mete l la pou m lave l. Paske lontan m konn ap vwayaje an bann bagay. La m gen yon grenn chosèt, depaman, wè. Yo la, mwen, m ap lave yo paske se yon pòv m ye, m pa gen kòb dwòg nan men m mwen menm. Konbyen moun la ki fyè dèske yo pa nan vòlè, lè w wè lapolis dèyè w, ou di I'm clean? Enben, Boss Benz konsa. Nou atake m, nou fou. Men, m pral moutre n sa m ap fè la, se yon sponsò m genyen. M ap travay. E konsa m travay mwen menm. Men ni. Li poko fini non. M ban n primè a pou n konprann ke m pa nan vòlè a nèg, m pa nan mande moun. M pa nan prete machin, zanmi m ap pale mal pou m di yo tout se. M byen konprann ke lè vagabon kanpe l di ke m se nèg andeyò. Nèg ou ap prete machin nan men yo, swadizan avoka, ou te fache avè yo, sa fè Klass te fache avè w. Bro, I don't fucking care. I am the who I am. Vòlè pa janm gen pase mèt. Pandan w ap ranse, n ap pale kaka, poze mouda nou. N ap mande moun, m pa mande anyen. Rèd la. Sa se yon piblisite m gen la, m ap travay. M te sipoze fè bagay sa depi Boston, sa gen nenpòt 3, 4 jou. Nèg fatige. On nèg tankou m pou moun ap ranse avè m, man. E pa nan vòlè m fè lajan, man. Range Rover m genyen 2004 la, li gen non m sou li. Challenge lan, mete non w sou machin w ap montre yo, ou pa menm gen pèmi. Pa menm gen machin. Welcome to Chirodynamics of Brockton. Poko gen son, y ap vini. Ou menm ki gen pwoblèm do, tout kò w fè w mal. M pa ka al dòmi, m ap travay. Nan Chirodynamic, nou fè rehab e nou gen tout kalite machin ki pou mete w anfòm. Son ap vini. Machin sa a, li rele Dynatron. Se yon machin yo itilize pou lè pasyan gen doulè nan do, nan kou, avèk nan ren. Epi li geri enflamasyon nan nèv ou, si w gen pwoblèm nèv. Kòm ou ka wè, li kouche la, epi nou mete yon sèvyèt cho sou do li, avèk kòd ki sot nan Dynatron machin nan, epi kounye a l ap pran tretman. Tretman sa, le pli souvan, nou ba li l pou 10 minit ou 15 minit, sa depan de kòman pasyan an santi l. Mezanmi, pye kout pran devan. Mwen menm m pa egare, m vin pran tretman pa m nan. Konsiltasyon, egzaminasyon, adjustment, tout sa w wè a yo pou 65 dola, tout enkli nan package la. 65 dola? Ebyen m pa chache rès lajan m. Ah, m fin nan tretman sa. Ah, e pa machin nan ap bay. Nou gen 2 adrès pou nou sèvi w, 42 Eastern Avenue, Malden. Epi lòt adrès la se 160 Main Street, Brockton. Ok guys, m prale paske ou konn poukisa m pa prete? M santi m on ti jan enève man. Shit. Yè lè konsa m te New York. Nan yon otèl, menm nan yon lòt. E mwen k ap peye l. M travay pou sa. Ou menm ki jèn, konprann byen. Sa m pral di an, li pwofond. Men malerezman anpil nan nou fè fo paj epi nou still gen mantalite kokorat nan tèt nou. Lè yon nèg kanpe l di n, oh misye se nèg andeyò, men ou se nèg lavil? Papa w ak manman w kote yo sòti? Ti Guy ki te ba w entèvyou a e nèg lavil li ye? Nou sèlman sal kòmsi nan tèt nou, e sa k fè Ayiti pa ka avanse. On nèg ki pa gen menm papye nan yon peyi, li pa yon pwoblèm, mwen m pa, bon, m pa, m pa gen papye Etazini. Men m legal Etazini. Bon, nèg sa yo pa, yo ilegal. M pa gen papye Lachin. Oh, gèt kowonaviris. M pa gen papye an Frans. Men pa kont, papye pa anyen. Bondye fè latè, li pa t met bagay sa yo, e lòm ki mete l, men lò, lèzòm. Men on nèg kòmsi, ki swadizan ap di, oh, ou se nèg andeyò. E bagay nèg andeyò sa k fè ke avoka te konn prete l machin nan te fache avè l. Lòt ti patnè a, Se kou l rantre nan tèt li. Li gon radòt nan tèt. Yon figi l trè di. Gen nèg yo pa menm konn sa y ap di men nèg yo ap pale mesye, nèg yo ap pale mal. Epi ap nèg la di, di m ki kote w ye. Mwen m pa konn nan vòlè avè w. Ou janm wè m nan bal ap achte boutèy. Bro. Don't fuck with me, you seem you don't know me. Ou. konn wè m ap di kite konba mache avè nou? Èske w janm wè m ap di kite? Sa vle di kisa? Ou konn sa k yon ti jan enève m? M jis ap travay, e travay m ap travay, wè, moutre n m ap travay, men m santi dèfwa m di kèt, yow! Bagay la ti jan enèvan, man. Men poukisa? M konn nan vann dwòg. Nan kisa m konn ye la a? Anyways, m gen yon mesaj la. Ban m pran mesaj la, yon mesaj enpòtan. Anyways, e bon, kite l mache. Patnè ki gen ti tèt bagay bagay nan tèt li a, misye e ti ti foure. E pa m p ap rele l ti kofre non. Ou menm ki jèn, tande m. Lè nèg la kanpe l ap di w l pa egare, se nan sousòl yo ba l dòmi, ou pa gen travay, ou pa gen sosyal sekirite w p ap travay. E ba m p ap antre ladan, oh my God, m pa vle bagay sa. Men bagay sa enève m. Kòmsi Imajine w gen yon ti dam ki voye yon video ban m la a, ti dam nan, yon ti jèn podyab. Li mete sou Instagram epi li di oh, tag Boss Benz pou mwen, n ap shopping nan Aldo. Men fò w shopping nan Aldo. Menm si w te fèt la Etazini, Kanada, an Frans, ki kòb manman w gen? Ou gen kòb dwòg nan men w? Ou pa gen kòb dwòg nan men w, ou pa gen anyen nan men w. Moun k ap di w, m pa egare, oh men bagay, men bagay. Hey! Mwen m di w m gen yon sèl soulye Versace, 1500 konbyen dola ameriken. Kote m te ka achte l? Se Berman Steven, boksè, premye ayisyen chanpyon di mond lan, ki l achte l pou mwen, men m di l. E pa m gen yon telefòn la. Angèt. Men m ap moutre l. Men m ta renmen nèg sa yo fè menm bagay la. Telefòn sa. Kote m mete l la kounye a la? M ap sèvi avè l.